Prezidan Muscadin. Ou wè m di w prezidan? Komisè Muscadin, ban m di w sa klè. Si ou vle, ou ta renmen sove peyi a, e pa tit prezidan w bezwen, se pa lajan w bezwen, yon sèl fason w ka sove peyi a, se pran pouvwa a avèk zam, avèk fòs. Kèlkeswa Ayisyen ki gen ide nan tèt li pou l sove Ayiti, pou peyi sa soti nan sa l ye la jodi, jodi, jodi a la, se pran pouvwa a avèk zam, avèk pèp la. Depi se nan eleksyon w ale, moun al vote w pou prezidan, kaka k ap fèt. Pa gon prezidan k ap soti nan eleksyon la, k ap fè anyen pou peyi a. Premyèman, sistèm nan pral ba ou. Dezyèmman, Etazini, Kanada, Lafrans pral ba ou. Ou p ap gen anyen pou fè ke negosye avè yo. Ou p ap gen anyen pou fè ke fè travay yo sa yo mande a. M konnen gen anpil moun ki p ap konprann. Pèp ayisyen, jodi a, pou Ayiti sove, pou Ayiti sot nan sa l ye a, fòk nou menm nou kite inyorans. Fòk nou menm nou kite sispann voye moute sou moun. Fòk nou asepte pou n sove Ayiti, fòk nou rekonsilye nasyon an. M wè gen anpil moun k ap voye boulèt sou Mackenson, e kiyès ankò, Muscadin, kiyès ankò, yon lòt M ankò. Men jodi a, si tout Ayisyen te asepte fè alyans, si tout Ayisyen te asepte retire tout ipokrizi ki lan nou menm, si tout Ayisyen te asepte pou fè linyon pou sove Ayiti, Ayiti ap gen gwo chans pou l sot nan sa l ye la. Men jodi a, si nou menm Ayisyen, nou vle sove Ayiti, nou gen yon grenn chans. Rekonsilye nasyon sa a. Epi tou n pran pouvwa a avèk zam, avèk fòs, avèk pèp. Depi se eleksyon k fèt ann Ayiti, blan pral finanse eleksyon an. Gon pakèt bagay blan pral bay nan eleksyon an. E blan k ap toujou sou pouvwa a. E blan k ap toujou dirije nou. Jodi a nou bezwen lòt endepandans. Pou n pran lòt endepandans. Fòk li fèt avèk zam. E lè l fèt ak zam, fò n met ni Etazini, ni Kanada, ni Lafrans deyò peyi a. Fòk nou fèmen anbasad sa yo, apre n a kopere avè yo. Komisè Muscadin, si w panse lan eleksyon w prale pou sove Ayiti, ou p ap ka fè anyen la. Dayè blan pa renmen fòm tèt ou. Blan pral dèyè ba w kanè. Menm lè ou ta pase lan eleksyon, blan pral kwense w. Epi dyaspora sa a genlè konnen menm jan yo pral jwe avè w. Lè w fin prezidan, ou panse dyaspora sa yo pral kanpe dèyè w jan w vle a? Yo pral mande w gato pa yo. E lè w pa ka ba yo gato pa yo. Jodi a, jodi a, yon sèl fason Ayiti ka chanje, pèp ayisyen met tèt ansanm pou n fè yon pote boure, pou n pran pouvwa nou. M pa konn kiyès n ap mete. Sèl fason sa. Men depi eleksyon t fèt an Ayiti, ou pral fè travay blan, ou pral fè travay nèg sa yo ki la a. Nou dwe pran pouvwa avèk fòs, avèk pèp pou n sove Ayiti. M salye pèp ayisyen, jodi a 2 janvye 2026. Ok. M ap kite ti vwa sa pou pèp ayisyen. Anpil ayisyen, yo fè yo konprann se bandi ki pwoblèm peyi a. Yo fè yo konprann depi tout bandi mouri y ap viv byen. Se fo. Premyeman, bandi pa pwoblèm peyi a, men bandi se fè pati de pwoblèm peyi a. Ok? Epi yo te mèt tiye 10 000 bandi jodi a, li p ap anyen non. L ap gen plis bandi. Mesaj m ap fè pase a pèp ayisyen, ouvè zòrèy nou chak grenn moun. M konnen gen anpil moun ki p ap konprann sa m pral di. Bon, Ayiti sa nou wè a, pwoblèm Ayiti pa pwoblèm ki piti. Li pa pwoblèm ki piti menm, menm, menm pwoblèm Ayiti. E majorite pwoblèm Ayiti genyen, li pa sot an Ayiti. Pi gwo pwoblèm Ayiti genyen se nou menm. Nou se yon pèp sousou, visye, souflantchou, restavèk. Blan fè konplo avèk pwòp nou menm Ayisyen pou nou detwi peyi nou. Li mete yon seri de moun alèz, li fè alèz epi tout moun sa ap travay avè yo. E blan toujou pran moun li konnen ki pa dwat pou met sou pouvwa. Ou wè jodi a Fils-Aimé ap goumen la pou l rete apre 7 fevriye. Men pèp la ap swiv ou, ap swiv ou. M pral pale de Muscadin ke komisè Muscadin. Dènyèman m t ap tande Guy Philippe t ap di li bay komisè Muscadin nenpòt 20 apèl, li pa janm reponn. E premye pwoblèm te tande nèg sa yo, yo fè akò ansanm. Nou konn kòman sa te ye. Jodi a anpil moun kwè si eleksyon fèt Muscadin ap prezidan. Jodi a anpil moun kwè si eleksyon fèt Muscadin ap prezidan. M ap voye mesaj sa bay komisè Muscadin. M ap voye l bay tout moun ki anvi prezidan peyi Dayiti. Pou mwen menm, gen moun ki anvi prezidan. Gen moun ki ta renmen prezidan. Èske moun sa yo ki vle prezidan Dayiti jodi a, èske se pou chanjman nou vle vin prezidan Dayiti? Oswa e tit la nou bezwen? Oswa e lajan n ap vin fè? Premye bagay, gen moun ki vle prezidan pou l gen tit la. Gen moun ki vle prezidan pou l vin gen lajan. Men, e pa pou chanje peyi. Kèlkeswa moun la jodi a ki gen ide pou al nan eleksyon pou prezidan Dayiti, ki asepte lan kondisyon peyi sa ye la, pou al nan eleksyon pou prezidan Dayiti, w ap sèlman gen tit la, w ap sèlman gen lajan, ou p ap vin regle anyen serye pou pèp la. Kèlkeswa moun nan. Paske pa bliye ban m di w, sistèm lan gwo nèg, blan an, se li menm ki dèyè sistèm lan. Kèlkeswa moun nan ki vin prezidan an, ou pa ka pa kopere avèk blan an. Ou pa ka pa travay pou blan an, Etazini, Kanada, Lafrans, ou pa ka pa travay pou sistèm lan. Ban m ba w ti konsèy. Sa m pral di la l pa angaje Viv Ansanm li angaje Krisla Chérie. Si mwen te lan plas komisè Muscadin, si mwen te lan plas Guy Philippe, 2 nèg sa yo te dwe fè yon alyans pou peyi a. Si yo vle sove Ayiti, yo te dwe fè yon alyans. Men jodi a tout sa k nan tèt komisè Muscadin se prezidan al nan eleksyon prezidan. Li gon pakèt dyaspora k ap manipile l.